Alelouya! Alelouya! Jezi fè l! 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 Alelouya! Alelouya! Amen, amen, amen. Alelouya! Jezi fè l. Oh, yes. Jezi fè l. Santi n kontan pou n nan prezans Senyè a yon lòt fwa ankò aswè a. Ou kapab chita. Pa gen pi bon kote ou kapab ye, se nan la prezans de Dye. Santi n kontan pou n kapab la depi yè maten. Nou kòmanse avèk tèm nan yè swa. Lanj legliz la, otorite siperyè legliz la, te, an lokirans de Pastè Pi, te pale nan tèm nan. E aswè ankò, nou va kontinye avèk menm tèm sa a pou n kapab pale ansanm. E n konnen ke w va priye nan kè w pou Bondye kapab ba w yon mesaj espesyal pou nanm ou ki la aswè a. Gen moun ki bezwen ogmante lafwa yo nan moman advèsite a, nan moman difisil la. Si Labib fè konprann, il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. E si l te fè l dans les temps anciens, li ka fè l jounen jodi a. Si l te fè l ane pase, li ka fè l an 2024 la. Si l te fè l nan ane 2023, 2019, 2018, an 2024 la, li ka fè l ankò. Il n'est pas un homme pour mentir, ni un homme pour se repentir. Ce que sa bouche a dit, sa main l'accomplira. E se Bondye sa aswè a nou pral wè ansanm kòman l pral travay pou nan istwa ke nou pral wè a, kòman le moment de l'adversité, kòman Bondye nou an kapab entèvni. Nou te pwosede a la lecture de la parole de Dieu, li p ap fè defo ankò si nou ta kapab gade tèks la ankò nan 2 Wa chapit 18, nou va li kèlke grenn vèsè nan vèsè ke yo nou seleksyone yo. 2 Wa chapit 4, nou va li vèsè 18 a vèsè 24 ankò. L'enfant grandit, un jour qu'il était allé trouver son père vers le voisinage, il leur dit : Ma tête, ma tête. Le père dit à son serviteur : Amenez-le à sa mère. Le serviteur l'emporta, l'amena à sa mère. L'enfant resta à ses genoux jusqu'à midi, puis il mourut. Elle monta et le coucha sur le lit de l'homme de Dieu, ferma la porte derrière lui et sortit. Elle appela son mari et dit : Envoie-moi un de tes serviteurs. Envoie-moi un de tes serviteurs et une ânesse, et je veux vite aller vers l'homme de Dieu pour revenir, et revenir. Il demanda : Pourquoi veux-tu aller aujourd'hui vers lui ? Ce n'est ni le début du mois, ni le sabbat. Elle répondit : Tout va bien. Puis elle ficela l'ânesse et dit à son serviteur : Conduis-moi et avancez. Ne t'arrêtez pas en route sans que je te dise. Elle partit donc et se rendit vers l'homme de Dieu au mont Carmel. L'homme de Dieu l'aperçut de loin et dit à son serviteur Guéhazi : Voici notre Sunamite. Cours donc à sa rencontre et demande-lui : Vas-tu bien ? Ton mari et ton enfant vont-ils bien ? Elle a répondu : Bien. Jusque-là s'arrête la lecture. N ap mande Bondye transandant lan, notre Dieu, grand Dieu de l'univers, kapab jayi benediksyon sou pòsyon lekti sa a kapab pote yon pawòl espesyal pou chak frè avèk sè nou yo ki la aswè a nan moman sa a. M ap mande w, Senyè, yon lòt fwa ankò, yon onksyon tou nèf, yon pawòl de sajès, pou pèp ou kapab rive nan yon dimansyon pou yo kapab konprann kòman lòske yo met lafwa nan ou menm, yo kapab ranpòte laviktwa. Nou priye w o non de Jezi. Amèn. Genyen de pèsonaj nan tèks la ke nou ta dwe konprann, se Elize e fanm Sinamit nan. Yon kesyon pastè Pi m ap poze tèt mwen, poukisa pa ban m non dam nan? Yo pa ban m non l. E an tewoloji yo di ke lòske yon moun nan Bib la, frè Mak, li nan Bib la, ou pa site non l, se paske l pa yon moun ki tèlman gen yon enpòtans nan epòk la. Paske l pa yon moun ki te nan tanp lan kòmsi ta yon sakrifikatè, yon moun ki te gen yon reskonsab bagay yo, yo pa ba w, yo di yon dam sinamit. De menm ke lè m te preche lane dènyè nan tèm sa, lafwa, m te pale de fanm pèt de san, yo pa t bay non l, yo di yon fanm pèt de san. Yo pa bay non l. Men, malgre yo pa bay non l, jounen jodi a nou pa ka pase n ap pale de lafwa pou n pa pale de dam sa. Yo ka meprize w, yo pa konnen non l nan sosyete a, men gen yon aksyon ke w fè. Yo mèt vole ponpe kou yo vole ponpe, yo pa ka pa fè mansyon de ou menm. Elize, non l siyifi Dieu est notre délivrance. Elize aparèt pou la premye fwa dan 1 Wa chapit 19, le vèsè 19 a 21. Kote n te pral wè apèl Elize, kote n te pral wè pasasyon pouvwa a Elize, lòske l te gen Eli avèk Elize. E li parèt ankò yon dezyèm fwa nan 2 Wa chapit 2, ki raple nou pasaj lidèchip li antanke pwofèt. E listwa sa kondwi nou ankò nan 2 Wa chapit 13. Kòm Elize e Eli, yo te ranpli ministè yo o nevyèm syèk, anvan, ki pa nan è pa nou an, nan è pase a, pandan peryòd sa a, te gen de wayòm. Te gen wayòm di nò e wayòm di sid. Te genyen wayòm Izrayèl dans le nord e Jida dans le sud. Eli avèk Elize, de mesye sa yo, yo te egzèse ministè pwofetik yo prensipalman dans le nord. Sela ki vle di an Izrayèl. Se la mesye sa yo te ranpli ministè yo. Resi biblik sa a konte nou sou listwa de Elize ki divize prensipalman an de tip. Listwa sou entèraksyon avèk lewa Izrayèl e istwa sou lavi d'Elize pandan de mirak ke l te kapab ap fè. Elize, li se youn nan pwofèt ki fè anpil mirak, e l se youn ki te mande yon doub pòsyon. Li fè l de fwa lavalè mirak de mèt li Elize te fè, pwofesè l te fè. Li fè de fwa lavalè paske li te mande yon doub pòsyon. Paske lè l te di sa, m sonje yon mesaj ke m te preche, m te di w, paske l vin mouri, men katòzyèm mirak la l pral fè a, paske pi pou l kapab egalize de fwa lavalè l, zo l pral fè mirak la pou l kapab egalize a mirak ke l fè a. Sepandan, dam sa a, Sinamit sa a ke nou wè la, e istwa Elize, istwa rakontre nou nan tèks la, tout chapit 4 la ap rakonte nou de mirak ke Elize te fè. E fanm sa a ke nou kapab di li anonim, yo pa di kiyès ke li ye, men fanm sa a te yon fanm, kòm youn nan mesaj ke m te preche pandan ane a, d'audacité de la foi, sa se yon fanm ki odasye. Li odasyez pou l kapab rive ale al chache delivrans lan. Gen de fwa gen yon delivrans ke w bezwen. Ou bezwen yon moun ki gen anpil odas. Si w pa gen odas, w ap pèdi delivrans ou. Si w pa odasyez, Sè Sony, se wè w a wè delivrans lan. Fòk ou kanpe avèk lafwa, avèk odasite w ap kanpe pou al chache delivrans ou nan men Bondye. Lòske w a tande sa moun di, w ap pèdi delivrans lan. W ap vin santi ou timid, ou pè. Fòk ou odasye pou w avanse, pou akeyi delivrans lan ke Bondye reklame pou ou menm nan. Fanm sa, li te vrèman, vrèman odasyez pou l jwenn delivrans lan. E sa k fè lafwa dan ladvèsite, nan moman difisil yo, nan moman eprèv yo, li pral pwouve lafwa l pou l kapab jwenn delivrans li. Fanm sinamit sa a, li te viv nan yon vilaj ki te sitiye toupre de vale de Jezreyèl. E l te la li menm avèk mari l t ap viv. Yo t ap viv la byen trankil. Men twouve gen òm de Dye a, lokirans de Elize, k ap pase nan zòn nan toutan. Pafwa l pase, l manje, pafwa l pase, li pran ti kafe l, pafwa l pase, li pran ti brekfas li, l manje la. Men dam sa, akoz de lanmou ke l gen nan kè l, akoz se yon moun ki konn resevwa moun, de ospitalite ke l genyen, li pale avèk mari l. E m ap di w frè avèk sè mwen, gen de delivrans ke pou jwenn li, fò w pa rèd wi. Gen de delivrans pou jwenn, fò w gen ospitalite wi. Gen de delivrans pou jwenn, fò ou gen yon kè ki sansib wi. Dam sa, akoz de ospitalite l, ke l te genyen, l pale avèk mari l, li di mari l konsa, Ann fè yon ti kay non pou sèvitè la. Lè l pase, l pa bezwen antre nan kay la, men la gen kle l nan men l. La rele l chè mèt, chè mètrès. Sa se yon fanm ki konprann. Pandan ke l ap pale avèk mari l konsa, yo fè chanm lan pou Elize. Men Elize ki twouve ke dam sa twò bon moun. Li fè twòp, li twò bon moun, li pa kapab rete san m pa ba l yon lòt benediksyon, san m pa al chache yon delivrans pou li menm. L oblije resevwa yon jès. L oblije, Elize oblije wè l yon lòt fason, malgre l te konn ap pase deja. Men sa, sa ekstradinè. Sa fè m sonje, Pastè Wo, lòske Jezi te pale, dam t al mande Jezi, Jezi di l konsa, Kote m ta gen pen pou m bay, pou m ta ba ti chyen lakay mwen? Epi m pral bay, li di, dam nan avèk pawòl ke l gen, pastè Wo, l di, chak chyen an, li ka manje ti pen k anba bouch mèt li. Sa se jan l adrese l la. E dam nan tèlman adrese l nan yon fason, li pa menm bay doleyans li, li pa menm di ki pwoblèm ke l genyen. Pwofèt Elize twouve l nan yon pwoblèm kounye a, pou l ap chache ki pwoblèm dam nan genyen pou l rezoud pwoblèm nan. L ap panse pou yo ta pale avèk wa nan fèm lan. Men sepandan, sèvitè l Geyazi di l, Èske w pa remake dam nan pa gen yon pitit nan kay la? Li menm ak mari l yo pa gen yon pitit. Mari a fin granmoun, men pa gen pitit nan kay la. O! Ki pwoblèm, ki doleyans, ki kòman, ki tristès kapab genyen. E n konnen anpil fwa, gen moun ki gen dwa marye. M konn de moun ki marye, yo di yo marye pa marye pou fè pitit. Yo sèlman marye. Men nou menm Ayisyen, depi moun nan marye, l pa gen pitit, y ap mande kot pitit la. Yon ane pase, o kot pitit la. Apa m pa ko wè anyen. Sa w ap fè toujou? E gen moun ki marye yo di se aprè 4 an, 5 an y ap fè pitit. Yo pa ko menm, yo pa t menm gen plan fè pitit non. Men sosyete a pouse pou y al fè pitit. Y ap mande yo kot pitit la. E timoun sa a, nan kay la, mari a, nan kay la, malgre li vin santi pa gen espwa ankò ak madanm lan, yo ap avanse nan laj. Yo pa t panse a pitit ankò. Men le pwofèt Elize pral di l ke l pral gen yon timoun. Èske n ap mande se mank de fwa dam nan te gen la pou l di, pa vin pase m nan betiz, pa vin pase m nan tenten la? Men Bondye pa gen anyen ki enposib pou li menm. Pa gen anyen ki enposib pou Bondye. Gen bagay nou kapab di laj ou depase almanak. Se pou doktè l depase almanak. Se pou fanmi w depase almanak. Men pou Bondye Izrayèl la, Bondye m ap sèvi a, almanak pa fè l anyen. Ane pa fè l anyen, jou pa fè l anyen, mwa pa fè l anyen, paske Bondye m nan gen pou l vwa pou l di, arrêtez et sachez que je suis Dieu. Se li menm k ap domine sou tè a, se li menm k ap domine sou syèl la. Sa ke l ap di ak bouch li, ak men l, l ap akonpli l. Sa ke l di ak bouch li, ak men l, l ap akonpli. Élisée, en tant que le serviteur de Dieu, li konnen lòske l pale, la bouche du prophète, c'est la bouche de Dieu. Lòske bouch pwofèt la pale, se Bondye ki pale. Lòske l rekòmande, li mande yon bagay, paske otorite ke Bondye ba li a, li konnen l ap rive kanmenm. Paske se Bondye ki pale avèk li menm. E pwofèt la, li travay kòtakòt ak Bondye. E sa k fè m te di w lafwa dènyè, pwofèt la, gen de fwa li tire l nan pèp la. Paske l konnen si l rete pami pèp la, li va nan tripotay pèp la, l va pale sa pèp la vle konnen an, sa pèp la renmen. Men pwofèt la rete kote Bondye. Pawòl li di, se pawòl Bondye. Aksyon l, se aksyon Bondye. Se avèk Bondye ke l kole. E pwofèt la pale, e letènite ap anvayi. M pa konnen aswè a kiyès w ap tann ki pou pale pou ou menm. M pa konn kiyès w ap tann ki pou pale pou ou menm. Men si Bondye pale nan kò w la, si Bondye pale nan maladi w la, si Bondye pale nan tèt chaje w la, si Bondye pale nan eprèv ou a, tèt chaje w la, li kapab rezoud. E se Bondye sa m ap pale w aswè a, nan moman dadvèsite w la, pou Bondye kapab aji pou ou menm. E se Bondye sa ke le pèp Izrayèl, oubyen fanm nan, te gen konfyans ke Bondye kapab aji pou li menm. E li gen konfyans, li vin genyen yon pitit gason kounye a. Li pa t mande pitit. Ou al chache yon pitit ba li. Men kounye a, rezoud yon pwoblèm, mennen yon lòt pwoblèm, pastè Pi. Li santi l te byen alèz san yon pitit. Li te konnen l pa gen pitit, li te reziyen l. Li di, m pa gen pitit, m reziyen m. Men kounye a, w ba l yon pitit. Ou mande Bondye pou l gen yon pitit. Men kounye a, pitit la vin mouri. Oh my God. Ou ka konprann. Li pa t gen timoun nan, li te abite alèz jan l te ye a. Men kounye a, li vin gen yon timoun nan men l. Li vin pa, mari a vin ap avanse an aj. E mari a souvan fwa l soti, se yo de ak nan kay la. Se ak timoun nan l ap jwe. Se ak timoun nan l ap pale. Se ak timoun nan l ap viv. Men kounye a timoun nan vin malad. Antre parantèz, mesye yo, nou gen yon ti feblès lakay nou, mesye. Timoun nan malad. Fò n bay verite a, pastè Pi. Timoun nan malad. Misye pa rete ak timoun nan non. Li di vote l ba manman l. Ebyen, e konsa bagay la ye, mesye. Timoun nan malad. Nou ta rete, nou di nou pral fè yon te pou li. Nou pral gade yon bagay, nou di pote l ba manman l. Se sa ke m ap di medam yo. Nou enpòtan nan sosyete a, medam yo. Medam yo, nou itil. Medam yo, e sa k fè pastè Pi yo di si yon legliz pa gen medam ladan, bagay la kraze. Gade jan medam yo bèl. Bat aplodisman pou medam yo pou mwen. Yo bèl vre. Men solèy pa m la ap briye la. Yo bèl vre. Ou konprann? Medam yo bèl vre. E yo bay yon lòt vi. Li di pote l bay manman l. E se la, e sa k fè yo di ke plis pwoblèm ou genyen, se plis lafwa ke w genyen. Dam lan vin twouve l nan yon sitiyasyon kote bagay yo parèt difisil, Malgre mari a ankò voye l ba li, yon dezyèm bagay ankò kay mesye pastè pi. Lè madanm nan voye di l pa ka pwofèt la, premye bagay mari a ta do di, kòman timoun nan ye pou l ta mande anvan? Li bliye. Li bliye si l te voye timoun nan ba manman l. Li bliye, timoun nan tou malad. E timoun nan pase midi, aprè midi, li mouri. Li mouri. Avèk Bondye, pa gen lanmò. Avèk Bondye, avèk Bondye, avèk Bondye, avèk Bondye, avèk Bondye, avèk Bondye. Si Bondye nan kannòt la, mwen pa pè. Si Bondye nan kannòt la, paske Bondye la. Yo rakonte m yon istwa de yon pilòt k ap vwayaje. Pandan ke pilòt la ap vwayaje, e avyon ap fè tibilans, tout moun pè ap pase, se bèl gen moun k ap mare kò yo. Men gen yon timoun, l ap jwe, l ap kouche, l ap voye kò l ladan l. Kounye a yo mande, sa k pase misye? Èske misye se yon timoun ki egare? Èske se yon timoun ki pa gen konpreyansyon, ki wè sa k ap pase a? Epi, yo di misye, èske ou pa wè sa k ap fèt la? Li di, wi, m wè. Misye di, kiyès k ap pilote avyon an? Yo di, se entèl. Li di, a, papa m konnen m nan avyon an. E papa m ki pilòt la. Papa m pa ka tiye m. Enben, m ap di w, frè m avèk sè mwen, menm si w wè tèt chaje yo vini, lè w konnen se Bondye w la k an kontwòl, ou pa ka bwè pwazon, ou pa ka tiye tèt ou, paske w konnen w gen yon Bondye ki konn pale, ou gen yon Bondye ki konn rezoud pwoblèm, ou gen yon Bondye ki konn aji. Ou pa ka pè, paske Bondye w la, li gran. Li gran. E sèvitè la, dam nan, li voye kot mari l, li mande mari l pou l voye yon bourik, yon cheval, yon bèt pou li menm, pou l al jwenn, pou l al jwenn lòm de Dye a. E m pa konnen gen de fwa ou prese, ou bezwen al jwenn moun nan pou pale, ou jwenn kèk bagay ki vle kontrarye l. Mari a tonbe ap poze yon bann kesyon, e dam nan pa prè pou kesyon sa yo. Se ale l vle ale kot lòm de Dye. Gen moun ki di, gen kòmantè ki di ke dam nan bay manti, men se lafwa l. Li prale. E l prale, menm lè l rive kot lòm de Dye a, li di l tout bagay byen. E lòske li pral ale, l ap kouri, li prale kot òm de Dye. Li prale nan wout. Li ap kouri pou li ale. Li pa rete nan wout. Li prale paske l konnen Bondye ka fè yon bagay pou li menm. Epi lòske l rive kot òm de Dye, ap pale, e l wè sa ki pral fèt la. E sa k fè m sonje yon lè Jezi te pale ak disip yo. Li di gen de pwoblèm ke w genyen, frè Pyè. Li di w se priyè, gen de bagay ke w bezwen, se jèn ke w bezwen tou. Malgre l voye baton an, gen moun ki di sa se yon echèk, men se pa echèk ke l ye. Gen de bagay, baton an, premye fwa baton Elize a fè bèk atè devan yon pwoblèm. Lòske l voye l, mouchwa lapot Pòl ap geri moun ki mouri. Baton yo ap geri malad. Men nan moman sa yo voye baton an, baton an pa fè anyen. E sa k fè gen de fwa w ap priye. Gen de sitiyasyon ke w twouve w. Lè w ap priye Bondye. Epi w di Bondye m pa mande w pou voye yon zanj. Men se ou menm menm mwen bezwen desann. Nan sitiyasyon m ye a, yon zanj pa ka delivre m. Nan tèt chaje m ye a, yon zanj pa ka delivre m. Men se Trinite a menm ki pou desann. Se ou menm menm ki pou desann. M pa bezwen yon zanj aswè a, men se ou menm menm Senyè ke m bezwen. M pa konnen ou menm nan tèt chaje w la. Si se yon zanj w ap tann, men nan tèt chaje m nan, se Bondye menm mwen bezwen desann. Se Bondye menm mwen bezwen desann. Nan maladi m nan, nan kalamite m nan, se Bondye menm ki pou desann. Se triyo diven an, se lepe m bezwen desann, se levis m bezwen desann, se Sentespri a m bezwen desann. Lòske l desann, bagay yo kapab chanje. M pa konn si w satisfè avèk yon zanj. Se vre zanj lan ka fè travay li. Men gen de sitiyasyon ke w ye bagay la mare. Tout baryè, tout pòt fèmen. Pa gen wout pou pase, sè Manno. Se pa yon zanj w ap tann la. Se pa yon zanj w ap tann. W ap tann Bondye ki pou desann. Danyèl nan tèt chaje l la nan fòs o lyon an. Li te kriye, li te rele. E triyo a te desann pou te kapab tande l. La, sèvitè a konprann byen nan sitiyasyon ke l ye a. Li bezwen yon fwa odasye. Sèvant lan ogmante odasite de la fwa l. Li pral kòm odasyez pou l kapab jwenn delivrans li. Frè m avèk sè mwen, ogmante odasite ou pou w kapab resevwa delivrans ou nan men Bondye. Paske Bondye, li la, li prè pou l delivre w. Youn nan premye bagay ke nou dwe te di w talè la, se yon dam ki te gen anpil ospitalite. E non sèlman sa, li ba pwofèt la manje. Non sèlman sa, li pran swen l. Sa vin fè ke pwofèt la panse a li menm. Kisa l dwe ba li kòm rekonpans? E dam sa, li te pèsevere. Gen de fwa, gen de pwoblèm ke n konn genyen. Pwoblèm nan pa ko rezoud jodi, nou abandone. Pa egzanp, m pre mikwo sa la, men delivrans la kot mikwo a, m ap avanse vè delivrans lan, m dekouraje, m vire konsa kounye a, m vin pi lwen delivrans lan. Fò m pale konsa, men delivrans lan te anfas mwen, kounye a delivrans lan vin dèyè do m. M pa ka jwenn delivrans lan. Dam nan, malgre bagay yo te difisil, men l te gen lafwa, e l te gen, se dam te pèseverant, li te pèsevere. Li di, m ap pran, mwen prale kot pwofèt la, m ap moute kote l, e m konnen m p ap tounen san m pa jwenn delivrans lan. Gen yon kote dam nan tèlman tenas, malgre yo voye Gehazi avèk baton an, gen yon kote dam nan di, Elize, se ou m vle pou la. M p ap tounen san ou menm. Sa fè m sonje lè Jakòb te mare goumen avèk zanj lan. Li di, fò w beni m avan w ale. Dam lan di, m pa prale, m p ap fè yon pa. Si pou m rete, m ap rete la. Si pou m dòmi, m ap dòmi la. Sa m vin chache a, fòk mwen jwenn li. M pa konnen ou menm kote w rive a, men delivrans lan la, èske w ap desann san delivrans lan? Lòske w antre nan la prezans de Dye, ou antre devan twòn Bondye, ou antre nan prezans Bondye, tout sa w bezwen, ou kapab jwenn li. Kèk fwa nou fin antre nan prezans Bondye, nou desann. Se lè n fin desann, n ap di, o wi, m te bezwen yon madanm. O wi, m te bezwen yon mari. O wi, m te bezwen yon pitit. O wi, m te bezwen gerizon. Men se lòske w fin desann nan prezans Bondye. M ap di w, pandan w nan prezans Bondye a, pa desann san w pa jwenn delivrans ou an. Dam nan, nan prezans Elize, li di l pa prale san l pa jwenn delivrans lan. O prim abò, dam nan ta ka dwe dekouraje lòske yo voye, yo voye baton, anyen pa mache. Gen anpil moun ki t ap dekouraje. Pwofèt la pa ka fè anyen. Men l voye baton an, ti mari pa moute, ti mari pa desann. Sa m bezwen gen lafwa lan sa. Sa m byen gen konfyans ladan l? Non, li pèsevere. E gen anpil moun ki t ap poze yon ta de kesyon. Poukisa Bondye kite sa rive? Poukisa Bondye pa t fè timoun nan pa mouri? Poukisa Bondye kite tout bagay mal sa yo ap rive? Gen moun k ap poze yon ta de kesyon. E kèk fwa, nou pa kapab jwenn repons. Men n bliye nan Women chapitre 8, le verset 28, li pral di, toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Gen de sitiyasyon Bondye kite w rive ladan l, se pou l kapab ogmante lafwa w. Se pou w kapab grandi. Nan fwa, lafwa ke w ye a, se yon eskalye ke w ye. Lafwa sè Sony pa lafwa sè Jocelène. Lafwa pastè Pi pa lafwa pastè Ronald. Lafwa pastè Mackenley pa lafwa pastè Samuel. Lafwa pastè Samuel pa lafwa pa. Nou chak gen yon nivo de fwa. Frè Calix gen yon nivo de fwa. Pastè Belhomme gen yon nivo de fwa. Men chak moun bezwen grandi nan lafwa yo. Ou ka panse lafwa pastè a pi gwo pase ou menm ki ti sèvant lan ki chita dèyè a, epoutan lafwa w ka fè transpòte montay yo. Lafwa w kapab fè transpòte montay yo. Bondye kapab. E la, nou di ke baton an pa fè anyen, men l gen lafwa. E l mande l. E gen de fwa, gen de sitiyasyon rive, menm pwofèt la, Bondye pa revele sitiyasyon lan. Si Bondye raple pwofèt la ke dam nan te gen pwoblèm, pwofèt la te gentan al entèsede pou li menm. Paske dam sa twò bon moun pou pwofèt la ta wè l gen pwoblèm konsa. Pwofèt la ta pito pa dòmi, ta pito pa manje pou l al entèsede. Bondye kache l sa. Bondye pa revele l sa. Paske si pwofèt la k fè l, se pwofèt la k pa gen lafwa, men Bondye vle ogmante lafwa dam nan. Gen de sitiyasyon ke w rive, frè m avèk sè mwen, kote pa gen wout pou pase, se pa pastè pou rele, se pa dyak pou rele. Yo ka ba w bakò, men se ou menm Bondye antre nan yon entimite avè w. Bondye vle rantre nan yon relasyon avè w, l ap chache w, l ap chache w, men w refize konnen ke Bondye ap chache w. Bondye kite sa rive pou w kapab rantre nan yon entimite avè l, pou w kapab priye plis, pou w kapab gen plis relasyon avè l. Men w refize konprann sa. Pwoblèm ke w genyen an, Bondye kite l rive pou lafwa w kapab ogmante. Pou lafwa w kapab ogmante. Èske w vle lafwa w ogmante aswè a? Paske Bondye, li vle pale pou ou menm. Bondye, li gen kouraj, li gen fòs pou li aji. E Bondye nou an kapab fè tout bagay. E m di w li kache e pawòl la a pwofèt la. Li kache l a Elize. Men dam nan li menm, Sinamit lan, li prè pou l al chache delivrans li. Aswè a avèk lafwa, m ap di w frè m avèk sè m ki la aswè a, èske w vle apwoche kot Bondye pou chache delivrans ou? Èske w vle rive kot Bondye pou al dèyè delivrans pa w la? Delivrans ke w genyen w bezwen an. Kote se pa pastè k ap ba ou l, se pa mari k ap ba ou l, se pa madanm k ap ba ou l, se pa pitit k ap ba ou l, se Bondye k ap ba ou li. Èske w vle al devan Bondye pou chache delivrans ou an? E lè w rive, pou gen kouraj pou di Bondye, m pa vle w voye yon zanj, m pa vle w voye pastè a, m pa vle w voye yon pwofèt, men se ou menm menm ke m vle k vini, paske m konnen lè w vini, bagay yo ka chanje. Nou bezwen Bondye menm. Nou bezwen Bondye aswè a. Nou bezwen l moman. Nou bezwen l pou l pale pou nou menm. Paske lè l pale, Letènite anvayi. Lè l pale, latè tranble. Lè l pale, chenn yo kase. Lè l pale, malad yo geri. Lè l pale, pwoblèm yo rezoud. Lè l pale, malad yo geri. Lè l pale, letènite anvayi. Paske l gen pouvwa. Li gen otorite. Li gen otorite. Nou p ap gen chans pou nou ta pale de mòn Kamèl. Anpil mirak toujou fèt, pastè Pi, sou mòn yo. E la, se la pwofèt la te ye. Men l gentan kouri sou mòn Kamèl, l ap rive sou mòn Kamèl. Lòske yo gade, wè dam lan ap vini akoz odas li t ap vini. Sa l ap vin chache, l ap vin chache yon delivrans. E lè l rive la, li entèsede, li rele, li chache, e l jwenn delivrans li. Èske maten an ou ankò aswè a moman sa, ou rive devan mòn Kamèl, èske w ap tounen san delivrans ou? Èske w ap tounen san delivrans ou pandan w devan mòn Kamèl la? Pandan ke w rive devan mòn nan, nan pye mòn nan, w rive devan mòn nan, w ap chache yon bagay, èske w ap tounen san li menm? Ogmante lafwa w pou jwenn sa w vin chache a. Paske avèk lafwa, tout bagay yo kapab rezoud. Tout bagay yo posib avèk Bondye. Bondye nou an fidèl. Bondye nou an fidèl. Wi, l kapab. Bondye nou an fidèl. Wi, li fidèl. Nan detrès nou ye a, nan tèt chaje ke n ye a, Bondye nou an kapab aji. Se Bondye nou an ki fidèl. Paske lafwa, l ap fè tonbe sou zye nou yo pli fòt miray yo. Lafwa rann nou viktoryez e gaye lè batay. Lafwa, l ap ouvri trezò yo de la toute puissance. Les plus faibles deviennent forts. Sou sa enfliyans, sou enfliyans Bondye, n ap vin pi fò. N ap pwoteje pa boukliye li avèk lafwa. Nou pa gen okenn krent paske n gen lafwa. Ki moun ki kwè lòske yo konfye nan Bondye, gen mal k ap tann yo? Soufrans yo, tèt chaje yo, kalamite yo mèt vini, van mèt move, tèt chaje a mèt move, maladi a mèt move, li mèt vini, li vle pou l pete fyèl mwen. Mwen gen konfyans, mwen gen asirans ke Bondye m nan, li kapab di yon mo pou mwen menm. M pa pè lè tèt chaje yo vini. M pa pè lè maladi yo vini. M pa pè lè kalamite yo vini. Paske m konnen m gen yon Bondye. Menm si w ta bliye tout sa m te di aswè a, men gen yon bagay ke m pa vle w bliye. Lè tèt chaje yo vini, kalamite yo vini, yo gwo, yo vle fè w pè. Ou konn sa w ap di yo? Bondye m nan pi gwo pase yo. Bondye m nan pi gwo pase yo. Bondye m nan pi gwo pase yo. Se vre w gwo gwo nèg, men Bondye m nan pi gwo pase yo. Se Bondye m nan ki fè linivè, se li ki fè syèl la, se li ki fè tè a. E se nan Bondye sa ke m kwè. M ap met konfyans nan Bondye, paske Bondye m nan konn pale, Bondye m nan konn rezoud pwoblèm. Lòske Bondye m nan pale, letènite anvayi. Lòske l pale, latè tranble. E se Bondye sa m ap di w, se nan Bondye sa ke m kwè. Mwen konnen l ap di yon mo pou mwen menm. Nan tèt chaje m lan, ke Bondye va aji pou mwen menm. Que Dieu vous bénisse.